Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vin pataje yon lòt videyo ansanm avè w. E ki videyo nou vin pale ansanm avè w? Anpil moun ap di, oh, viza yo nan men yo, y ap ekspire, yo poko ka vin Brezil, yo pa konn kisa pou yo fè, pa gen viza dominiken, poko genyen viza, m te kapab di lòt kote ke yo ka fè tranzit, viza Panama pa fasil, eksetera. Zanmi m, kisa w ka fè? Ok. E lesansyèl pou moman sa la, gen anpil rimè k ap kouri ki di konsila dominiken yo pral ouvri. E m te kapab di li ta sanble gen sans nan sa y ap di a. Men, mwen pa met konfyans sou konsila dominiken yo pa rapò a jan m wè Leta dominiken te pale. Men, kòm mwen wè l ap retire anpil nan desizyon ke l te pran yo, l kòmanse ap fè bak sou yo, petèt ke l kapab ofri opòtinite pou n kapab jwenn viza dominiken an. Men si yon moun pa jwenn viza dominiken an kounye a la, kisa w ka fè? Dènye mwayen ke w kapab vin Brezil nan moman la, si toutfwa ou pa jwenn viza dominiken an, se pa viza Kiba pou ta fè tranzit pa Kiba pou antre Brezil. Men, ki pa fasil pou le moman, e tou, menm si viza Kiba pa ta twò difisil pase sa, le pwoblèm fòk ou deplase w al nan anbasad la, se konsa mwen l ye pou Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Byen ke gen pou lòt kote, m konnen moun yo konn fè l an liy, eksetera, men pou Ayiti, se deplase w deplase pou ale fè l anndan anbasad la, eksetera. Pa bliye, peyi a frajil nan moman, li pa twò konseye pou moun t ap monte desann, sitou Pòtoprens, osinon menm rive al pase anbasad. Alò, m espere ke ou menm ki gen pou vini, si toutfwa vwayaj ou a pa twò ijan, se yon viza 1 an k nan men w, ou ka pran ti pasyans gade pou wè si w p ap gen viza dominiken, oubyen apre sa w ap fè dènye tantativ pou jwenn viza tranzit Kiba, osinon tann si Bondye vle, si toutfwa vòl chatè ta reprann de Ayiti a Brezil, poukwa pa yon vòl komèsyal tankou Copa te fè lane dènyè, nou espere yon lòt konpayi kapab pote yon nouvote pou nou epi pou ta pèmèt plis Ayisyen vwayaje antre Brezil. Mwen byen kontan ke nou tout nan chanèl la nou te ap swiv nou oubyen toujou kontinye pataje enfòmasyon ke nou pataje. M ap mande w toujou kontinye fè sa. Pafwa enfòmasyon an lè w pataje l avè yon lòt zanmi ou pa fè l pou mwen, ou pa fè l pou m fè views etc. Men w ap pèmèt yon lòt moun enfòme de tout sa ke l dwe konnen sitou sou sikonstans ke Ayisyen ap pase nan moman an Ayiti. Babay tout moun, n ap wè nan yon pwochen videyo, a la pwochèn.